Peche dous, se konsekans peche ki pa dous. Pale avè m. Peche dous, se konsekans peche ki pa dous. Pifò peche dous. Yon nèg k ap fè adiltè, k ap fè fònikasyon, a, monchè, misye ap byen mennen, se yon peche ki dous. Menm tripotay dous. Men, pifò peche, menm tripotay dous. Ou pa wè gen kèk fwa, ya, yon moun ap pran yon tripotay, ou wè je l rete konsa. Ban mwen non pitit, ban mwen. Eh, se konsa pitit. Ou santi l ap manje yon bagay, ou santi l ap enjoy pawòl la. Pifò peche dous. Se konsekans peche k pa dous. Majorite de peche dous. Men, jalouzi li menm, se youn nan peche, ayayay, se youn nan peche, se youn nan peche, menm lè w ap fè peche a, w pa enjoy li. Depi lè w ap fè peche a, w kòmanse soufri. Depi lè w ap fè peche a, w kòmanse soufri. Ou santi l ap manje w anndan. Donk, youn nan bagay ou bezwen konnen, lè w se yon moun ki jalou, ou jalou de sò lòt moun, ou jalou de pwosperite lòt moun, ou jalou de benediksyon lòt moun, ou jalou de onksyon lòt moun. Youn nan premye bagay li fè, li detwi w anndan. Li di kisa? Lè ou gen kè poze, ou kisa? Ou kenbe kò w an sante. Men, lè ou anvye sò lòt moun, se tankou yon maladi k ap manje w nan zo. Anvi, jalouzi, lè w gen jalouzi osijè de lòt moun, li tounen yon maladi k ap manje zo w. Anvye, anvye sò lòt moun, se yon bagay pou moun evite. Se bagay sa ki transfòme Lisifè an Satan. Paske l te anvye sò Bondye. Lè moun anvye sò lòt moun, li detwi. Dezyèm bagay, lè w anvye sò lòt moun. Jalouzi, se youn nan peche, non sèlman l detwi w, men lè l fin, non sèlman l detwi w, men pandan l ap detwi w la, li fè w detwi tout moun ki otou de ou menm. Jalouzi se youn nan peche ki fè w detwi moun ki te ka ede w nan lavi. Èske w rann ou kont nan lavi, jeneralman nou pa jalou moun nou pa konnen? Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Nou pa jalou moun nou pa konnen non. Ou mèt pran magazin la, epi w ap li, ou li ke mesye Bill Gates li genyen 100 milya de dola. Sa pa di w anyen. Yo di w mèt Amazon nan li genyen 160 milya de dola. Sa pa di w anyen. Yo di w mesye Trump gen tèl valè lajan. Sa pa di w anyen. Men ti kouzin ou achte yon machin nèf epi w pa ka dòmi. Ti kouzin ou achte yon machin nèf epi w pa ka dòmi. Epi si w gen yon pwoblèm, kiyès k ap plis vin ede w? Èske se Bill Gates? Èske se Jeff Bezos? Èske se bagay? Si w gen yon pwoblèm, ou bezwen lajan pou prete, ki premye? Èske w ka al adrese mesye Bill Gates? Ou pa kapab! Ki moun ki premye kandida k pou ta ede w? Moun ou konnen an, tandike se li ou vle kraze. Yon moun ki jalou se yon moun k ap toujou pòv nan lavi. Se yon moun ki p ap janm rive ankenn kote, paske tout moun ki te ka ede l, tout moun ki te ka lonje men ba li, tout moun ki te ka ba l yon boustè, li detwi tout. Jalouzi se pa moun lwen non l fè w detwi. Li fè w detwi manman w, papa w, frè w, sè w, kouzin ou, zanmi ki leve avè w lontan. Tout moun ke w konnen lontan ki ka fè w konfyans, jalouzi fè w detwi moun ki prè w. Kayen se pa t yon etranje l te touye, se te Abèl. Se te Abèl pwòp frè l. Lè l te jalou, se pwòp frè l li te detwi. Simeyon, Levi, avèk Isakar, eksetera. Se pa lòt moun yo te detwi, non, se te Jozèf yo te detwi. Jezikri, se pa lè Women, non, ki te krisifye l, se pa lè Grès, non, lè Grèk, non. Labib di, il est venu chez les siens, et les siens ne l'ont point. Se pèp li ki krisifye l ankò, moun pa l ki krisifye l ankò. Paske Labib di konsa ke lèzotorite jwiv yo te jalou misye akoz de popilarite l te genyen. Lèzotorite jwif te jalou misye.